Men kote ou ta sipoze ye nan chak etap lavi w. Se yon pwofesè ki rele Polycarp Oyi Ndizi ki ekri l. Li se yon rechèchè nan syans imèn. Kote li di a chak etap nan vi yon moun, ou sipoze atenn yon seri de objektif. Ou sipoze nan yon nivo nan vi w ki egal a laj sa a, a gwoup daj sa a. E refleksyon lan ale lwen, li di w ke si nan tranch daj sa a, ou pa arive atenn objektif sa a, ou gen anpil ratrapaj pou fè, ou gen anpil ajisteman pou fè pou kapab mete w o dyapazon, pou kapab mete w ajou pou pa rate rès vi w. E mwen li atik lan, se yon zanmi ki voye l pou mwen, li vrèman fè m eklere je m pou mwen menm, mwen menm m anreta. So, se pou di w ke nou chak nan vi nou, nou kapab li atik sa epi nou kapab di tèt nou, oh, men kote m ye. Èske m an reta? Èske m an avans? Èske m ajou? E pou w wè kisa w kapab fè pou w ratrape w. Se yon tèlman, atik la tèlman enpresyone m, menm kote a m di, m pral fè yon videyo sou li. Li di, antre 0 e 7 an, se lavi kote ke ou pa gen okenn responsabilite. Ou fè sa ou vle, ou jwi lavi danfan ou. Ou pa gen okenn responsabilite, ni de tèt ou, ni de pèsonn. E lè w rive nan laj de 7 a 14 an, li di w se laj ke ou sipoze fini lekòl primè ou. Sa nou rele CEP lan tan lontan, oubyen sa nou rele sizyèm ane fondamantal. Li di lan laj sa, antre 7 an a 14 an, ou sipoze boukle sik detid sa a. E li di antre 14 e 21 an, ou dwe fini lekòl klasik ou, sa nou rele filo a. Ou dwe kòmanse al nan inivèsite oubyen ap aprann yon metye pou pi devan. Sa se pou laj ki gen antre 14 e 21 an. Ou dwe gentan fini avèk etap sa a. Antre 21 e 28 an, li di ou sipoze fini avèk inivèsite w. E ou sipoze kòmanse travay. Sa se selon pwofesè Polycarp. A 28 an, ou sipoze kòmanse travay. E li di, antre 28 e 35 an, non sèlman w ap travay, men se moman pou ratrape w. Si pa egzanp ou te an reta, ou sa di ou pa t gentan fini inivèsite, ou pa t gentan fini aprann yon metye, ou pa t gentan fini lekòl, se moman sa ou ratrape w, ou kouri catch up, ok, pou w kapab mete w ajou. Li di, lan moman sa, se moman ou ta sipoze endepandan. Gen pwòp fanmi pa w, gen madanm, gen mari, menm kòmanse gen pitit, antre 28 a 35 an. Paske si lan moman sa ou pa gentan ratrape w, chans pou ratrape w la kòmanse ap diminye vrèman rapid. E li di de 35 a 42 an, ou sipoze kòmanse envesti. Dan le sans ke kòmanse konstwi kay ou. Ou sipoze kòmanse mete biznis sou pye si se sa ki te lan lide ou. E ou sipoze gon travay fèm, yon travay stab nan moman sa, si se travay w ap travay avèk moun. E si ou vle gen plis timoun, se nan moman ou chwazi pou gen plis timoun antre 28 e 35 an. Lè l rive lan 35, 28 e 35 an, li rive lan 35 e 42 an, li di, wi, se moman pou envesti, oka ou m te rate premye an, moman pou envesti, konstwi kay ou, gen biznis, e gen plis timoun si ou vle. Sa se antre 35 e 42 an. Antre 42 e 49, li di w konsantre w nan ranfòse tout pwojè ke w te genyen. Ranfòse, pa egzanp, si w te di w ap fè biznis, ou kòmanse ranfòse biznis lan, bay biznis lan jarèt. E si ou pot, ou te gen yon ti reta toujou, kouri fè l. Li di, nan moman antre 42 e 49 an, se pa moman li ta ankouraje yon moun gen timoun, paske chans pou timoun sa vin depann de lòt moun elve anpil lè w gen timoun nan laj sa a. Paske ou kòmanse ap. rantre nan laj. Li di antre 49 e 56 an, ou ta sipoze kòmanse prepare retrèt ou. E pitit ou ta dwe kòmanse ap travay. Paske si ou fè timoun a 28 an, a 56 an, lè ou gen 56 an, timoun ou an ta dwe gen 28. Oubyen ene w lan ta sipoze gen 28. E pa konsekan, si ene w lan gen 28, e pitit sa a ta sipoze kòmanse ap travay, fini etid li, ap travay, marye, gen timoun, e kòmanse pou l pran la relèv de ou menm. E li kontinye pou l di ant 56 e 63 an, ou kòmanse gade pou wè si ou gen bagay ke w potko fè pou prepare retrèt ou. Paske la, retrèt la pre. Si ou gade ou wè ou poko gen kòb reyèlman pou kouvri retrèt ou, laj vyeyès ou, enben li di w se dènye moman pou fè l. Asire w ke ou gen lajan, ou gen kote pou abite, ou gen mwayen pou sibveni a vyeyès ou. Sa nou rele laj retrèt lan, vyeyès. Li di ant 63 e 70 an, ou kòmanse prepare relasyon avèk Bondye. Kòmanse, pa prepare w non, kòmanse konsantre w sou relasyon avèk èt ki te kreye w la. Kòmanse avèk aktivite de rekonvèsyon. M pa di w pou chanje relijyon non, men kòmanse antre nan ou menm. Reflechi a aksyon pase w yo. Si w te fè sa k pa t sa, eseye kòmanse korije sa ki pa t bon yo. Li di se moman kote w kòmanse ap rantre nan ou menm. Epi w ap prepare vwayaj la. Ok? Li di antre 70 e 77 an, se fen lavi jenès ou. Se kote ke ou pa santi fòs, ou pa gen fòs sa ankò pou w ap goumen jan w te konn ap fè l avan an. Kò a kòmanse tchoule, kò a ap desann. La, se moman pou bay ti rès la a Bondye. Nan moman sa, w ta sipoze vin yon modèl. Ou ta sipoze vin yon konseye pou jèn yo, pou lòt moun. Pou kote ou menm ou te fè erè, pou avèti yo, pou di yo, atansyon la, men bon chemen an. Ou vin yon modèl pou sosyete a. E li di, antre 78 e 85 an, se tan pou jwi de pase w, de travay ou te fè yo. E sitou, vin yon sous denfòmasyon pou jenès la. Ou vin tounen yon bibliyotèk vivan pou sosyete a, kote ke ou ka itilize eksperyans pase w pou edike lòt moun. E li di, antre 86 e 93, e antre 94 e 101, ah, se ke nou fin granmoun. La, nou kite Bondye fè rès la pou nou. La, se moman ke ou viv lavi densisyans ou. Ou prepare w pou al jwenn moun ki te kreye w la. Sa se moman. M fin li mesaj lan. Se yon mesaj an franse l te ye, mwen m tradui l an kreyòl. Oubyen m entèprete l an kreyòl. Mwen wè ke malerezman an Ayiti, nou gen anpil moun ki pa respekte oubyen ki pa tonbe nan sik sa ke pwofesè Polycarpe ekri a. Se pou nou menm nou kapab jije pou nou wè ke èske nou ap fè yon sosyete stab? Èske nou ap kreye de moun ki pou vin, ki endepandan tout vi yo? Èske nou ap kreye de moun ki p ap depann de lòt a yon sèten moman nan lavi yo? Paske y ap pale de retrèt. An Ayiti, on dirè tout moun toujou sou retrèt paske yo pa janm jwenn travay. Se pa ke yo pa vle travay, non. Pa gen travay. Tout moun toujou nan retrèt. Kounye a w ap di moun nan, prepare retrèt epi w di tèt, chout, ki retrèt m al di moun nan prepare a lè moun nan pa t janm gen nan men l? Se sa atik lan pote m a refleksyon pou m wè ke malerezman pèp ayisyen an reta. Se si ke gen nan nou ki an avans. Men dan la majorite dè ka, si m ap swiv sik sa a, pifò pèp ayisyen an reta. So, se nou menm ki pou kounye a analize pou nou di, ok, men gad, li atik sa, tande sa m ap di an, epi analize pou wè nan ki etap ou ye, e èske ou reyèlman atenn objektif selon sik sa. Si ou gade ou wè ke ou pa kote ou ta sipoze ye a, kisa ou ka di tèt ou, kisa m kapab fè pou m ajiste m? Kisa m kapab fè pou m amelyore vi m? Pa di tèt ou, oh, gouvènman pa janm fè anyen, sesi pa janm fè anyen. Non, di tèt ou, ou se moun ki responsab pwòp tèt ou a. Pa mete espwa w sou pèsonn moun k ap vin fè anyen pou ou. Se ou menm ki espwa tèt ou. Se sou sèl ou menm ou sipoze mete espwa. Si pa chans ou jwenn yon moun ede w, bravo! Men se ou premye sous revni w, se ou premye sous espwa w. Pa mete espwa w sou manman, papa, frè, sè, leta. Non! Responsablite a se pa w. Analize sa, di tèt ou, èske mwen lan etap 28, 21, 28 lan, 28, 35 lan? Yo di, ant 28 e 35 an, yon moun ta sipoze endepandan, gen fanmi pa l, e menm kòmanse gen timoun, paske l ap travay. Èske w lan etap sa? Di tèt ou sa. Poze kesyon an. Èske mwen lan etap, mwen gen 22 zan, m ta sipoze lan etap 21, 28 an, kote ke m ta dwe sipoze fini inivèsite? Fini, kòmanse inivèsite, si w gen 22 zan apeprè, ou gen dwa fini inivèsite, men definitivman fini lekòl klasik ou. Di tèt ou èske w la? Kisa w kapab fè pou korije sa? Se refleksyon sa m ta renmen nou chak ki tande videyo sa fè. Di tèt ou, ok, ki laj mwen, lan ki sik ke m tonbe? E ki kote m ye? Yo di ant 35 a 42 zan, ou sipoze kòmanse konstwi pwòp kay ou. Gen yon travay estab oubyen kòmanse gen biznis pa w. E si ou vle gen plis timoun? Èske si w lan laj sa, èske ou wè ke ou lan nivo sa? Kisa w kapab fè pou korije sa? Èske pitit ou ki gen ant 7 e 14 an, li fini lekòl primè? Èske li ap prepare l pou l fini sa nou rele ekòl klasik filo? Se jan de kesyon sa ou pou poze. E sa ki ant 14 e 21 an, èske l fini lekòl klasik li? Èske l ap prepare l pou l aprann yon metye, pou l al nan inivèsite? Kisa ke li anvi fè avèk vi l? Sa vle di, depi laj de 7 an, daprè pwofesè Polycarpe, ou sipoze kòmanse analize pou di, men kote m ye, oubyen men kote pitit mwen ye, èske li atenn objektif sa yo? E kisa m kapab fè pou m ede l si se yon timoun piti? E ou menm, gade tèt ou pou di tèt ou, nan ki etap ou ye, kisa m kapab fè pou m amelyore l? E m panse sa se yon sòt de zouti ke pwofesè Polycarpe ba nou pou li fè nou analize pwòp tèt pa nou. Kòmanse analize vi nou e di tèt ou, kisa m pral fè ou kisa m kapab fè pou mwen amelyore vi m e atenn sik lavi chak sitwayen. E sa fè m renmen li, paske lè w li, ou jwenn anpil enfòmasyon. E m pa kache di w, mwen li, e m remèt mwen an kesyon, m rann mwen kont ke m an reta. Mwen an reta. So kounye a la, m ap analize pou mwen, kisa ke m kapab fè pou m ajiste m. Kisa ke m kapab fè pou m gen yon retrèt erez, pou m vin tounen yon bibliyotèk vivan pou jenès lan, e pou m fini lavi m avèk kè kontan. Paske se sa objektif lan. Se pa objektif lan, se pa mouri lamizè. Objektif lan, se mouri nan yon vi erez. M pa di fòk tout moun rich. Paske atravè lemonn, ou ka wè menm lòske se peyi rich, tout moun pa rich. Toujou gen pòv tout kote. Men omwen yo gen yon minimòm. Èske w gen minimòm sa? E se moman m panse ke ou kapab poze tèt ou kesyon an. Travay pou omwen w gen yon minimòm. E si maksimòm lan vini, yes, se sa m t ap tann nan. Men se moman pou nou travay, omwen pèp ayisyen an, omwen jèn yo, pou nou gen yon minimòm. E m pa kache di w, m ta renmen nou chak nou fè analiz sa nan fason pa nou. Kòm toujou, m ap di nou, ba nou love la. Si nou renmen travay la, abòne. Epi, sitou pataje videyo sa espesyalman avèk chak grenn sitwayen ke w konnen, sitou jèn yo, pou yo kapab pran konsyans ke fiti yo, avni yo depann de yo. E si nou tout chita n ap tann ke gouvènman fè pou nou, peyi ap vin pi mal. Alò, mes amours, ba nou love lan, abòne, pataje, e sitou, ba nou like lan. I love you all. Ou menm k ap gade videyo sa, m ta renmen ou fè kòmantè sou videyo sa. Di m, èske w ajou, ou an reta, oubyen ou an avans? Ann fè konvèsasyon an. Petèt sa ap fè nou reflechi. Ok? Fè kòmantè, di m, èske ou santi w an reta, ou santi w an avans, oubyen ou santi w ajou? Ok, mes amours? Ankò yon fwa, abòne avèk chanèl la epi pataje videyo e sitou ba nou like lan.